m poko wè Junior menm. Ah. Misye pa konn fè tout tan sa l pa parèt sou mwen la. Wi, 17 nou se veteran. Oh. 19 n ap fèt 7 an. Wouy! Sa k gen la rasta? Yo! Oh, m wè kè w kontan. Yo, man. Sa w gen la menm? On ti redi m gon randevou avè l la. M pral kraze sa, bro. Ou al moulen sa? M pral moulen. Ay, ay, ay. Konsa. Ou wè tou li la. Men nwit la, nwit la la bon. M wè. Wi. Oh, yo pa di w ap mete l konsa, bay tout pòz nèt. Sa w bezwen ankò? Manman la on ti wòch ban m. M pral kraze ti bouzen sa. Kraze. Mwen renmen lè yo tcheke m konsa, ou konnen atis pa anjè. Alè lage kolòn. Alè konnen plizyè lye. Bon, lòt jou m wè l tou gwo nan men w mesye ki sa piti sa. Ou konnen mwen m pa manke fanm. Gade, piti pran sa. Oh. Ou pap grandi a, ou konn twòp medam. Yo! N a pale piti. Ebyen pa gen pwoblèm. M a ba w istwa. Ti manzè pa ka pa vini. Ti manzè. Sa bon. Jan m renmen sa. Ala telefòn m ap sone. Voye sa non. Alo bee? M pap ka vini non manman m la. M ok. Manman w la w pap ka vini? M gentan pa sou sòs pa m mouri ankò.